Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, Dr. X, ki antre nan kay la. Jodi, mèkredi, 13 novanm 2024 la, ki pot boule kraze bank pou ou, pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi, anpil nan nou pa wè m, bon. Lage depi le 10, se dimanch dènye, ke m te lage yon videyo, bon, apre sa nou pa gen chans tande m ankò, paske toujou lage wi, men m lage sou kominote chanèl la, w ap wè gen moun ki wè pòs la, epi m lage sou WhatsApp. Malgre pa gen twòp gran choz, men se ti dezyèm nou, ti twazyèm nou, n ap grapiye nou. Bon, maten an la m di, m santi ke analiz mwen yo ka fè dega, m di ban m fè yon parèt. Ebyen, ou menm ki abitye swiv nou konnen deja, depi nou parèt, se ke boul nou bout, wi, se manman penmba. Sa vle di ou pa gen lòt misyon ke pandan w ap gade videyo sa, si w nouvo, w kapab abòne a chanèl la, paske se yon chanèl ki konn pote gran choz pou moun yo. Epi ou kapab kòmante, epi like, paske se sa ou sèlman k ap pèmèt nou wè ki kantite e motivasyon ke ou te rezève pou nou. Sa vle di ki fòs ke ou mete avèk nou pou travay la reyisi. Ebyen, ou menm ki ta renmen ekri nou, nimewo nou sou ekran an, pa ezite, paske ou kapab toujou fè sa. Ebyen, maten an la, nou pral foure men nou nan panye a la pou nou rale. E kat bèl grenn boul. Wi, nou pral foure men nou pou nou rale, paske efektivman fòk nou ta leve yon maryaj, wi. Fòk nou ta leve yon maryaj, paske tout objektif nou la, se leve yon maryaj pou nou rale yon bèl kòb, paske bòlèt la jan l kanpe a la, e pa tout moun ki gen chans pou genyen, paske se boul ki te bay deja k ap retounen, k ap repete, k ap retounen. E sa vin rann ke gen moun, anpil moun parèt, e bòlèt la vin parèt flou pou yo, e gen moun k ap pèdi lajan ki poko ka wè ki kote yo ka fè menm kòb fich yo. Ebyen, rezon sa maten an la, e nou di fòk nou parèt, paske ou konnen pèp la, e nou pa gen lajan. Ebyen, se dèfwa se nan jwèt la nou grapiye nou. Ebyen, maten an la, m pral parèt ak kat bèl grenn boul kote ke n ap jwenn twa boul pwent 1. Lè m di pwent 1, sa vle di yon boul k ap gen e chif 1 an ladan l. E premye boul nou gen maten an la ki se 21, 21, 12, 21. E pa neglije mete l nan fich ou, paske maten an la m espere depi gon pwent 1, youn nan pano yo, de nan pano yo, twa nan pano yo ap monte. E pa neglije, e neglije mete 12 21 nan fich ou. E dezyèm grenn boul nou genyen ki pa lòt ke 17 71, 17 71, se trè bèl boul, pa neglije. Ebyen, pa neglije mete l nan fich ou zanmi m, paske se trè bèl boul. E m ap swiv la, dèyè 13 la, dèyè 86, dèyè yon pakèt boul ki tonbe la, ki ka ban nou 17 71. Epi nou gen 15 51. 15 51, manman penmba. Se yon gran boul, se yon gwo boul, se yon bèl boul. Apre tiraj fò nou konnen kisa nèg yo ap di avè nou. E 15 51 pa neglije jwe l. Epi ou kapab pran ti maryaj sa akote, si w p ap fè maryaj, men ou kapab pran marye ti maryaj sa 21 71, marye l pou mwen. Se 2 pwent 1 ki trè pwobab, e yo sou menm liy. Epi, pou katriyèm grenn boul nou genyen, ki pa lòt ke 40, e 40 ke se nou pa fè pati pwent 0, pwent 4, e nan pwent 0 yè ki t ap fete a, nou konstate ke 40 te sipoze fè lo pami pwent 0 yo yè, e se si nou di li kapab an reta, n ap monte avè l maten an la. Pa neglije pran l, mete l nan fich ou. Epi, zanmi m, ou menm ki renmen boul pè, ki renmen jwe boul pè, boul pè nou wè se 55, pa neglije jwe, m ale.